fi ki se yon minis defakto, li pa ka pran responsablite. Nou menm ansanm òganizasyon politik de lopozisyon k ap fè politik anndan peyi a, ki konn mizè popilasyon ayisyèn nan, ki konn mizè moun nan geto yo, ki konnen kòman ke y ap soufri, ebyen wi nou vin di ke lè yo pral achte manje a, ni nan makèt, ni nan mache piblik yo, men ki kòman yo dwe peye pri a, paske yo pa kapab, yo p ap travay, se chomaj, ebyen nou menm, nou pran responsablite nou pou nou fikse pri pwodui premye nesesite yo jodi a la. E sa fè ke manifestasyon, sit-in ke n ap fè devan BRH la, se pou fè revandikasyon nou pase, pou nou di nou pa dakò avèk pwodui premye nesesite a ki rete menm pri yo, pandansetan lajan ameriken an ap desann chak jou anndan peyi a. M ap di nou sa nou wè devan an, se pa moun ki ap fè sit-in pou pri k pa desann. Ou gen 2 pèsonaj ki la a, nou wè yo chak jou la. Yo te vin chita avè m la nan ministè a. M gen kamera, m ka al fè nou wè imaj yo nan kamera. Yo te vin mande m 2 milyon de goud pou yo pa vin fè manifestasyon la. Jonas Kofi ap touche 80 mil goud e l gon frè. Ki kote m ap jwenn 2 milyon de goud pou m bay nèg pou yo pa fè manifestasyon? E yo mèt fè manifestasyon chak jou la, mwen menm, m pa kapab jwenn 2 milyon de goud pou m bay nèg sa rele w. Oh, bien sûr! Le ministère du Commerce, nou tout la nou konnen, nou konnen nan ki travay ministè komès ap fè, ki batay li te fè pou l mande komèsan yo afiche pri yo an goud, e ki batay gouvènman an fè pou ke dola la li depresye e goud la li apresye, li vin tonbe kote li ye la a, jounen jodi a. Si m ta pran yon egzanp pou nou ki trè klè, an nou pran pa egzanp yon sak diri tchako 25 kilo ki te konn vann 2380 goud an mwa dout. Jodi a li vann 1462 goud. Ou gon diferans de 917 goud ki sòti sou pri diri sa. Dezyèmman, an nou pran yon sak mayi mouli enpòte ki te konn 65 liv la, ki te konn vann 2440 goud. Jodi a li vann 1695 goud. Ok? Ou gen yon diferans de 745 goud sou sak mayi mouli sa a. Lòt egzanp, ann pran farin. Ou genyen sak 110 liv la, li te konn vann 3250 goud o mwa dout. Jodi a li vann 2195 goud. On diferans de 1055 goud sou li. Ann pran 2, nou pran sik pa egzanp. Sak sik 110 liv la, li te vann 3610 goud o mwa dout. Jodi a li vann 2465 goud. Gon diferans de 1145 goud sou li. Pri sa yo inifòm, mesye minis? Èske nou sou teren an, enspektè yo? Ekoute, ekoute. Èske nou sou teren an, enspektè yo? Nou konsyan genyen de rekalsitran ki refize aplike to de referans BRH la, ki vle di jan dola la li depresye, li te sipoze pwopòsyonèl avèk pri yo, se ke nou konstate ke anpil moun pa respekte. E m kapab di nou, dans les heures qui suivent, ministè komès la, l ap nan lari a e n ap la tou, jan nou abitye ansanm avèk ministè komès, enben, pou mache wè, vizite tout moun k ap fè spekilasyon ilisit mache nwa. Sa yo pa gen lòt bagay yo ye, se mache nwa yo ye, e nou menm n abitye al vizite yo, e n ap vizite yo. Mèsi.